Li nou gen pwoblèm avèk entèl, vin di larepiblik sa k genyen. Lè m t ap zanmi avèk entèl, larepiblik te konnen. Lè m te konn nan kontan nan manje avèk entèl, larepiblik te konnen. Kot sa m pa ka jere la? Kot sa m pa ka fè la? La se paj moun santi bon yo li ye, pa gen moun k ap vin transfòme l an zen. Si se yon zenyèz ou ye, I'm sorry for you guys. You are in the wrong place. You are. Move on. Just say bye and I'll be very happy paske gen nenpòt 100 000 moun santi bon k ap tann pou yo vin chita la. Dèfwa lè w rete w ap kakaye, w ap kreye zen, w ap bagay zen, ou santi gon fyète ladan l. Èske te janm gon diplòm pou yo di w entèl se meyè zenyèz li ye o mond, meyè zenyè o mond? Ki moun ki gen diplòm sa fè m konnen l? Si yon moun gen diplòm sa fè m konnen l pou m al konn nan ki inivèsite m te aprann li. M ka toujou te konn pale ansanm avèk yon moun epi m deside nou p ap pale ankò. Sa ka rive. Konbyen moun ki te zanmi k pa zanmi ankò? Men èske m sipoze pran rezo a pou m al jere pwoblèm mwen? Lè m te konn byen m t ap pale koze ti zanmi. Nou te konn nan echanje tout bagay anndan lakay nou, rezo a te konnen. Poukisa pou m pran rezo yo? Poukisa pou m pran paj moun santi bon yo pou m vire l menm jan ansanm avèk paj zenyèz yo? Pou m ka fè kè yon moun kontan? Pou m ka fè yo bat bravo pou Lin, paske jodi a la, si m t ap fè zen, m t ap gen 10 000 moun ap tande m, e se sa m vle? Non. Tan m twò presyez, antanke madan marye, antanke manman pitit, antanke yon salarye, m gen twòp bagay pou m fè. Lè m te vin di rezo yo, se paske m te konn wè gen zen tout kote. M pa t jwenn pyès kote mwen menm, lè m bezwen aprann, lè m bezwen edike pou m te jwenn yo. Ebyen, kisa m te fè? Mwen menm ansanm avèk mari m, nou te monte paj sa a. Si se pou m fè views, si se pou m ta gen popilarite, m konn kijan pou m ta fè l. Men m pa t janm vle te dife pay la ki te parèt menm kote a, k te limen epi k pral etenn. Mwen Lynn, m pral kite mari m ba w istorisite a, epi m pral di nou lè m te bezwen gen popilarite m nan, kòman m te fè l. M ap tann nou monte. Atis pa nou an jodi a se Jimmy Love. M ap fè nou pran konesans ansanm avèk chante l la. Paske nou wè bagay, nou wè bagay, nou sezi. Jodi a la, nou kite tout dosye. Paske n te bezwen eksplikasyon, fò m ba nou eksplikasyon. Pandan m vin bay eksplikasyon, bandi, li menm, y ap voye monte. Y ap resevwa plak YouTube. Yo viral sou rezo yo. Bandi yo gen tèt ansanm, swadizan sa n ap rele moun onèt yo, yo pa gen tèt ansanm. Mwen wont pou nou. Mwen wont pou tout seri de moun ke m te fè konfyans. M te panse k te gen plis nivo ke sa. M santi s on bann timoun m ta rive ansanm avèk rigwaz mete baton pou tout moun. Li pa fè sans pou se sa n ap vann sosyete a. Li pa fè sans si n gon pwoblèm pou n pa ka jere l antre nou. Li pa fè sans kote n ap bay tout kouch posibilite pou griyen dan sou nou. Lynn pa bezwen pyès avoka, paske m pa wè moun ki ka fè avoka m. Mwen konn pale pase nou, m konn dwa m pase nou. Nenpòt moun ki ta site non m, ki fè nenpòt bagay, mwen Lynn m konn kisa pou m fè paske m se yon fam de lwa. E m pa janm pè moun, tout kote m defann tout blan, m defann tout moun. Moun ap site non Lynn nan voksal yo, sa se yo menm. Toutetan se pa mwen k vin di nou, nou pa gen pou n pran anyen. Se konsa moun santi bon jere pwoblèm. Mwen m toujou wè moun ap bat kò yo, kraze kò yo. Mwen Lynn m pa nan bat kò, m pa nan kwaze kò. Jenerasyon sa wè bagay m wont. M ap gade seri de moun, seri de moun, franchman, nou wè bagay. Lè genyen de moun, de zanmi ke mwen te konnen e ke non m site ladann, m pa ka jij. Fòk nou aprann jere bagay yo jan l ye. Kòman m pral jij? Al kanpe bò sa, al kanpe bò sa, epi sa fache, epi sa fache. M ap gade mwen menm, m gade m wè plis li pi rèd, li pi mal pase de timoun piti. Li pi lèd pase lè de moun nan kont. Si w pa gen kapasite pou nou de a chita ansanm pou n rezoud pwoblèm nou, kòman n pral fè kanpe pou n pale, pou nou motive lòt moun? Kòman nou menm nou pral mete lòd lè moun gen pwoblèm si nou menm nou pa ka jere pwoblèm pa nou? Ki lè yon moun se moun santi bon? Ki lè ou menm ou fyè de tèt ou? M konn se lè ou gen pwòp pwoblèm pa w, ou konn kijan pou jere l. San ke ou pa kite se moun ki vin jere pou ou. Kot ti sa k gen la pou m pa ka jere l? Wi, se imen ye. E pa tout sa m di w w ap dakò, e pa janm tout sa ou di m m ap dakò. Se sa k fè l fò e difisil pou w te byen ansanm avèk on moun pou vin ret byen ansanm avè l sur toute la ligne. Men zafè seri de labou m ap wè moun ap benyen la. Zafè seri de kote m wè moun ale, mwen Lin pa gen moun k ap rale m vin nan labou santi a. Mwen Lin, pa gen moun k ap fè m vin parèt pou m ap vin fè moun ap mal gade m sou rezo yo, rien ke pou m ka fè moun konnen m. Non! Popilarite pa m nan l pa t bati konsa. Popilarite pa m nan te bati nan yon jounalis ki t ap denigre yon ti jèn fi ki t ap di konsa se zam li pote nan lekòl la. Tandike timoun nan te jis bezwen aktris, li te enspire pa fim bandi, paske se bandi k ap byen mennen. Ebyen mwen m t al defann ti demwazèl la devan yon gwo jounalis. Sa se te travay pa m nan. Epi anpil moun te konnen m. M pa t fè l paske m te konnen m ta pral chèche vizibilite. Non. Chak fwa m rete m wè moun ap gade videyo m yo, m sezi. Paske m pa konnen. M pa janm chèche vizibilite. E se sa k fè m toujou di w, pa janm chèche yon bagay. Lè w chèche genyen l, ou pa genyen l. Se lè w pa atann konsa. Jis rete ou menm. Rete nan liy ou ye a. Sou paj moun santi bon yo, ou p ap janm wè gen seri de vye pawòl n ap di. Sou paj moun santi bon yo, ou p ap wè nou poste seri de imaj. Sou paj moun santi bon yo, ou p ap janm wè gen seri de mo sal k ap sot nan bouch nou. Sou paj moun santi bon yo, bon menm bloke moun ou p ap janm tande li n ap di w nou pral bloke moun. Non. Paske nou dwe yon egzanp. Nou dwe sa lòt moun yo pa t ka fè a. Nou dwe sa yo pa t ka kenbe kò yo pou yo te fè a. Nou dwe modèl la. Nou dwe diferan de gang yo. Si n ap di nou se moun onèt, nou dwe kapab genyen tèt ansanm. Se pa tout sa yon moun ap di lòt la pral dakò, men nou sipoze ka, ou menm, ou sipoze ka gen kapasite pou motive lòt la, pou pale avè l. Kòman yon moun rele w pou l pale ansanm avè w an prive, ou pa vle reponn telefòn nan, epi tout kote w rive se sou rezo a w prale? Ki objektif ou avèk rezo a? Ki jij ki genyen sou rezo a? Ki leta k genyen sou rezo a? Ki òm de lwa k genyen? Kèk grenn moun ki ka ba w limyè a, dèfwa w p ap tande yo. Se sa k ap pouse dife a. Se moun ki pa t janm konn motive pyès moun nan. Se yo menm w ap tande. Nou pa ta ka genyen plis pase 230 000 moun epi pou n gen pwoblèm pou n ap chèche moun ki pou vin pale pou nou. Nou pa bezwen sa. Nou pa, èske m janm moutre nou pou n fè tyoul moun bò isi a? Lè w s on fan Ti Koze ak Lin, w ap deja konnen Lin pa bezwen pyès moun fè tyoul li, paske Lin pa janm fè tyoul moun. Lin pa bezwen moun itilize bouch pa l pou li, paske Lin fanm eklere gen bouch pa l. Sispann moutre m ou te bezwen fè tyoul mwen. M pa bezwen sa. Mwen leve nou pou n rete avèk la tèt haute. Lè w s on fan Ti Koze ak Lin, lè w s on fanm santi bon, ou pa twò cho pou w ap rale moun vin fè zen. Zenyèz pa ekri nan figi m. Li pa ekri nan do m. Konbyen fwa n te parèt sou paj la, n te wè Lin te nan takotak, nou te wè Lin te konn nan fè zen. Esther Saint Fleurin, bonsoir. Non. Gen de bagay m p ap janm fè. La a gon misyon. Nou gon jan n te vini. E nou gon jan n ap rete. N ap ret la pou n gade tout moun k ap patoje nan labou a. M sonje Guy Wewe te di se pa tout lè pou ap goumen pou vi w a. Wi. Si Lin te anfas entèl, si yo te kare la, e pa de views ki t ap fèt. E pa sa a. M konn wè yo. M konn wè kòman moun yo kòmanse sou rezo yo. M konn wè kòman yo rete. Y ap fè seri de bagay. E pa objektif la sa. Mèsi ansanm avèk tout konseye m yo. Mèsi avèk tout psikològ mwen yo. Ki toujou rele m, ki pale avè m, ki di m men kòman pou m jere sa. Mwen fyè de nou. Mwen fyè de chak grenn moun ki toujou vle pou m rete. Niki Durandis, merci pour les étoiles. Ki vle pou m rete moun mwen ye a. Al pale la, al fè lòbèy la. Niki Durandis, Carline Durandis, David Durandis, se tout yon fanmi Durandis mwen genyen la nan ti koze ak Lynn. Yo te jwenn zen an tout kote, men yo potko janm jwenn yon fanm ki kanpe k ap pwomote Anie Alerte. Lè m ap gade pou mwen Anie Alerte kisa l di lan dire, mwen chak grenn moun sibi sa Anie Alerte di l te veku a. So se moun sa yo m tande, se fanm sa m di si l te ka viv tout sa l te viv la, e l te ret nan silans li, si l te fè l, mwen Lynn m ka fè l tou. M pa bezwen swiv foul la. Si pou m ap swiv foul la, m pa gen anyen m t ap ka pote pou yo. M dwe diferan. On sèl bagay m ap fè nou konnen, avan m al prezante nou mari m, ki pral fè istorisite paj la, ki pral eksplike nou poukisa ke m chwazi rete pou kont mwen, m pa pase sou lòt chanèl. Avan m fè sa, m ap fè nou konnen m pa gen pyès avoka. M pa voye pyès moun defann mwen. M pa bezwen pyès tyoul. M pa renmen wè lè moun ap fè tyoul. Non. Ou ka pale ansanm avèk yon moun, wi. Gen dwa chita m ap pale ansanm avè w. Men sa m ap di w la, m pa pral, m pa sou rezo yo avè l. Konbyen moun ki p ap konprann sa n t ap pale a? Ki pral vin foure bouch ladan l? E lè w gen 10 000 moun, 20 000 moun, chak grenn moun di yon bagay, tèt ou vin pati, ou pa ka pran desizyon. M ap mande chak grenn enfliyansè leve eskanp figi nou. Pa fè la repiblik wont. Pandan peyi ap kraze, pandan ke nou ta dwe chita pou n ap regle sa k gen nan sosyete a. Pandan nan moman sa a, lè w gade ou pral wè tout pati politik kontan. Paske yo pa renmen inifikasyon pou yo di yo pran nou la. Pa bliye se sa m fè. M jere relasyon moun a moun. M travay nan resous imèn. M konn kilè sadik kontan. M konn kilè sadik ponpe. M konnen l te ka bay view zen an. M konnen l te ka bay like. M konnen m te ka fè lajan ladan l. Men mwen m pa fè lajan nenpòt kòman. Se sa k fè m s on fanm ki travay di. Tout moun ki pwòch mwen toujou konnen lè w rele Lin, Lin toujou nan travay. Paske si m ap viv de rezo a, l pral fè m nan zen tout tan pou m ka fè kòb pou m peye bil mwen yo. E l pral fè m ajenou. M pa vle mache ajenou. M gon liy mwen vle swiv. Eksplikasyon pa m nan, rèv pa m nan, se wè on lòt Ayiti. Se wè bandi p ap fè it. Yo pran atè a, yo pran rezo yo. Maten an, m te pran Anie Alerte a 47.2. Talè a m gade m wè 54. Oh my God. I feel so proud of myself. Good job guys. Thank you so much guys. We can do better than that. Èske Carole Edouard nou pa ka fè plis ke sa n fè a? Kote mwen menm m pa bezwen pale de bandi a, m pa bezwen al repòte l. On sèl bagay nou menm moun santi bon yo n ap mache ansanm avèk tout moun k ap fè on travay pozitif sou rezo yo. Depi n ta gade nou wè w anvi chape, depi n ta gade nou wè pye w anvi tonbe, si tout sa n fè pou n kenbe w nou pa kapab, n ap kontinye fè wout pa nou an pou kont nou. Paske n gon objektif ki diferan de lòt yo. Mwen Lynn, m pwomèt ou sou paj sa a ou te aksepte vin ladann nan. Se paske w te wè w pran zen twòp, ou te di w bezwen yon kote pou w tande yon fanm tou, pou w tande nenpòt lòt moun, pou w vin pataje pwoblèm ou, pou w tande moun k ap edike moun, pou w tande moun k ap leve moral moun, pou w tande yon pawòl ou pa t konn tande deja. E w te chwazi vin la a. M p ap ka fè w wont sa a. M p ap ka desann nan labou a al benyen menm kote tout lòt moun yo ap benyen an. Sa poko rive w monte sou rezo a, ou wè entèl gen zen a sa, zen a sa, ou wè kòmsi gen nenpòt sis zen, men gon kan la, men gon kan la, men gon kan la, epi Ayiti ap efondre. Se pa Ayiti non k ap ranje tèt li pou kont li. Se moun wi k pou ranje Ayiti. Men anvan pou ranje Ayiti se pou w aprann ranje tèt pa w. Wi pral gen pwoblèm, men lè gen pwoblèm, il faut savoir comment les gérer discrètement. San ke n pa bezwen parèt, m pral avili entèl. C'est quoi cette histoire? Dans quel but? Nou janm wè m parèt la m pral avili entèl? Li nou gen pwoblèm avèk entèl vin di la repiblik sa k genyen. Lè m t ap zanmi avèk entèl la repiblik te konnen. Lè m te konn nan kontan nan manje avèk entèl, la Repiblik te konnen? Kot sa m pa ka jere la? Kot sa m pa ka fè la? La se paj moun santi bon yo li ye, pa gen moun k ap vin transfòme l an zen. Si se yon zenyèz ou ye, I'm sorry for you guys. You are in the wrong place. You are. Move on. Just say bye and I'll be very happy paske gen nenpòt 100 000 moun santi bon k ap tann pou yo vin chita la. Pa gen zen k ap vin jere la. Jodi a nan ti koze ak Lynn, avèk nou aprè midi a, pou tout moun ki t ap poze kesyon yo, m pral fè yon ti istorisite de paj la. E m pa pou kò m, m pa jere la pou kò m. Woodline François mèsi. Nicky Durandis mèsi. Bwa dèyè bannann mwen yo. Carole Edouard mèsi. M pa te ka fè medam sa yo wont. M gon bann gwo moun ki la. Alò, pou m ta vin ap fè seri de bagay pou Carole ap vin di konsa ke sa k ap pase Lynn la a. Kòmsi pou Carole pa ka rele m an prive pou l di, Ey Lynn, ou p ap fè m sa. Carline Durandis kite yon mesaj pou mwen, li di m pa dakò. Flio Delix kite yon mesaj pou mwen, li di m non. Gen bagay ou p ap fè. Ayisyen gon mòd, yo fè bagay big deal. Pa gen big deal la. Pa gen pakèt pale la. Se premye fwa moun te gen relasyon zanmitay sere sere epi yo pa genyen ankò. Ben lavi kontini. M pa jere paj mwen pou pase sou paj pyès moun. Li depann de mari m. Li depann de gason santi bon dèyè m nan. Dèfwa, m fè rèd ansanm avè l, m di non. But at the end, la famille est sacrée. La famille c'est la chose la plus importante au monde. E tout moun ki prè m yo konnen m gon gason dèyè m. Tout moun ki prè m toujou konnen. Depi yo rele m nan telefòn, dèfwa yo pa menm jwenn mwen se mari m ki reponn mwen. Non m pa ka fè nèg sa wont. M pa ka vin fè l wont devan la repiblik paske l pa t annafè avèk yon zenyèz. Emile Galbaud, non! Gason pa renmen zenyèz, medam yo. Sispann kreye zen sou rezo yo. Si w pap chèche moun that's ok. But sispann. Dèfwa lè w rete w ap kakaye, w ap kreye zen, w ap bagay zen, ou santi gon fyète ladann. Èske te janm gon diplòm pou yo di w entèl se meyè zenyèz li ye o mond, meyè zenyè o mond? Ki moun ki gen diplòm sa fè m konnen l? Si yon moun gen diplòm sa fè m konnen l pou m al konn nan ki inivèsite m te aprann li. Mwen m se yon administratris, se sa m ye de metye. M travay antanke sendikalis, m jere patwon, m jere anplwaye. M sonje Ani, m gen dwa pran strès pa m, epi moun nan vin kote m li di m Lynn, m ap tranble avèk yon strès. M di everything gonna be everything gonna be okay, just smile. Smile, se moun sa m ye. M bay kè moun kontan pandan ke mwen menm m gen dwa ap kriye. Avan m chwazi vin sou rezo yo, se travay mwen k fè m vin sou rezo yo wi. M jwenn an pakèt bully deja, entimidasyon. Men m pap kanpe paske m konnen m gon misyon. M gen yon bagay m vin regle sou rezo yo ki diferan de pa lòt moun yo. Pa gen moun ki ka mete m nan zen si se pa mwen k chwazi al nan zen. E rèv pa m, m pa t janm te konn rete nan zen yo. Mari m gade tout bagay sou rezo yo paske l se manadjè m, li se pwomotè m. Li gen yon mòd li aprann de yon zen, l di wè, èske w wè sa k rive la? Gade sa pou w wè. Malgre sa m konn pa vle. So jodi a pa gen moun ki ka mete m nan zen. Sispann ap vin pran pòz n ap fè avoka m. You not better than me. Pa gen moun kòmsi ki ka fè avoka m. M ka peye yon avoka, m travay ase pou m peye yon avoka. Si m bezwen yon avoka, avan m bezwen yon avoka, m itilize bouch mwen, mwen konvenk yon moun, mwen pale ansanm avèk yon moun fas a fas, ou di mwens nan telefòn. M jere l. Konbyen moun ki gen pwoblèm ki vin enstale l sou rezo yo epi ki ka vini leve men l anlè ki pou di konsa rezo a te fè l jwenn jistis li, rezo a te ede l nan pwoblèm li te genyen an? Si rezo a pa janm ede w, a kèl fen pou w ap mennen koze w sou rezo yo? Pou w ap di w ap jere pwoblèm ou sou rezo yo? Amwen ke w gen dwa gen yon lòt bagay nan tèt ou ke lòt moun pa t konnen. Antouka, mwen Lynn pa site non m. M pa bay pyès moun dwa site non m. Nenpòt kote w ta tande non m ap site, mwen pa okouran. Mwen pa konnen l. Mwen konn kijan pou m jere l. M se yon fanm ki konn pale. Si m gen pwoblèm ansanm avèk yon moun, m mèt pa byen a yon moun, m konn kijan pou m pran telefòn mwen pou m rele, pou m di w, sa k pase? Ki pwoblèm ki genyen? Kòman nou kapab eseye chèche pou n rezoud pwoblèm nou? M ka fè sa. M pale avèk lelmi m tout kote. Wi! Ou sipoze ka fè sa. Depi w wè w poko ka fè l, konnen w pa moun. Si w ta wè w poko ka, ou ka, ou pa ka pran telefòn ou pou w jere pwoblèm ou genyen ansanm avèk yon moun, ou pa moun. Ou aji menm jan avèk bèt la. Ou aji pa ensten. Paske nou menm Ayisyen, dèfwa n poko konn kijan pou n itilize rezo yo. M aprann anpil de rezo a. M fè l tounen yon inivèsite pou mwen. M mete zòrèy mwen kote tout moun ki kapab ede m. M rete kote moun ki pozitif, se sa k fè m s on fanm pozitif. M konn kijan pou m jere l. M se tankou se yon abèy mwen ye, m al pran sik sa k bon an, chak kote yon moun ap fè yon bon bagay. E depi l pa fè bon bagay, m pa ret sou li. Gen seri de kòmantè negatif m pa gade yo paske yo pap fèm byen m tou pa gade l. Yeah. E se sèl konsa w ka fè. Eske m ka vin la m fè tout moun renmen m? Ebyen m pa konn kote m ap antre. Eske mwen Lynn mwen renmen tout moun? Poukisa pou m ta bezwen tout moun renmen m? Eske tout moun pral gade m la yo pral di m son bon moun? Chak grenn moun pral fè pawòl pa yo. L ap travay se pou, gen moun ki pral di w l ap travay pou phtk. Gen moun ki pral di w konsa ke l ap travay pou boujwa. Gen moun ki pral di, kòmsi pou m ta vini chak grenn moun sa yo, pou m ta retire sa k nan lide yo a. Non! M ap konsantre m sou Carole Edouard. M ap konsantre m sou Michette Jean François. M ap konsantre sou Michan Obèl. Moun k ap ban m kòmantè pozitif yo. Gen seri de kritik negatif, m pran yo pou m ka amelyore m paske m pa pafè. M pa yon toutis. M pa yon moun ki konnen nan tout bagay. So m pataje sa m konnen m aprann de moun pozitif. M pa al aprann de moun negatif. M gen dwa te konn pale ansanm avèk yon moun epi m wè l ap fè bagay negatif ke m pa renmen. M annik mache pòs mwen. Men pou m vin bay eksplikasyon poukisa w pa la, poukisa w fè sesi sela, vin rakonte, eyy! Tanpri souple, sosyete a dejwe nou. Franchman.